pa fè sèman, tonnè boule w menn, misye k pran kòb la. E mwen k pran kòb la? Ke m mande Bondye yon machin, yon pyè loray boule misye k pran kòb la. Chet menn mesye, m pa gen kontwòl krann nan la non. Depi maten m chita la papa m pa gen kontwòl lari a. Sa kap pase konsa? Laza. Sak pase wa? Koze frè. Ban m di w yon bagay. M met yon kòb anndan matla m pa wè l. Ou pa retire l? M pa retire kòb non menn, sak pase? Mesye, poukisa n ap fè m sa menm? Kisa nou fè? Chak sa m met anndan, m pa ka wè l, epi lè m mande nou, nou di nou pa retire l. Nou konbyen k ap viv anndan? Nou 3 sèl. Wi, nou 3 sèl. Sonson se levanjil nèg la, e m pa ka di konsa nèg la m pral nan met kòb anndan l ap pran. Ou menm k ap fimen bòz, baz. Ban m di w yon bagay. Gade, se mwen k fimen bòz anndan. M konnen nou tout, nou pa fimen, se mwen k fimen. Men ban m di w, bòz la m ap fimen an pa ka fè m fè sa k pa sa, oke? Laza, m konprann sa w ap di a. Men mesye, pa gen yon zonbi anndan k ap pran tout sa m met anndan yo. Nou konprann? Se yonn nan nou k ap retire l de tout fason. Nou konprann sa m ap di nou an? Enben pou mwen menm, m pa konn anyen. Chèche antann ou avèk Sonson. Men pa gen pwoblèm. Kòm ou di l pa nan men w Laza, m pral rejwenn Sonson pou m pale avè l. Mesye, se dènye kòb m ap pèdi anndan wi, mesye. Ou fini. Ok. Pa gen sousi. Frè levanjil la. Frè pa m. Kòman sa ye? Nou byen frè m. M wè depi maten w kite lakay la, sa k pase? A ou konnen, legliz la m prèske pa gen tan. Ou konnen te gen yon repetisyon legliz la, lè fini yo ta fè yon bagay la ankò, yon eleksyon, kòmsi pou yo te bay trezoryè legliz la, wè sa m di w la. Moun ki pou kenbe lajan. Kounye a, wi, moun ki pou kenbe lajan. An palan de lajan, m gon kòb m met lakay la, m pa wè l mesye. M sot mande Laza, kòm se misye k ap fimen bòz, bòt. Wi, wi. M pa konnen, m pa wè sa. Oh, se pi bon chwa, wi. Se pi meyè moun ou te ka mande tou, wi. Talè sa. Kòm se nou 3 k nan kay la. Si l pa nan men Laza, m panse w te ka retire l. Non! Non, frè m. Wè la, ou kòmanse ap mal pale. Ou deja konnen mwen menm, se a levanjil mwen m annafè. M pa nan fimen kaka pay avèk Laza. Se Laza tout kote l pase, fimen vye kaka, wè sa m di w la, li pa nan travay. Maten, midi, ou jwenn li kouche lakay la, l ap fimen kaka l yo, malpwòpte l yo. Mwen m pa konn sa k fè yon machin pa kraze kaka nan lari a non. Wi o wi. Bon m konnen levanjil. Non, e pa paske m pa, e pa mal mande pou li. Men si yon machin kraze l, yon nèg pa itil, pa itil anyen nan sosyete a. Antouka, se sa m t ap mande w, bon, kòm mwen te sou sèvis. Pa gen pwoblèm non. Enben, m p ap antre lakay non, m ap pase bay yon sè yon priyè. Apre, ok, m ka antre pita nèt. Dakò. Kyèt, kyèt, kyèt! Mesye, m pa ka viv lakay mwen pou m nan mizè sa a. Li pa fè sans. Wè jodi an, se dènye jou pou m kenbe vòlè sa k pa ka kite anyen anndan menm. Dènye jou. Ou mande sa l di l pa nan men l. Ou mande sa l di l pa nan men l. Jodi a dènye jou pou m kenbe vòlè sa. M ap moutre w kiyès ki Aman jodi a. La m ap met kamera sa pou yo menm. E pa sa y ap pote atansyon, yo p ap gade si gen kamera la. E de lajan yo. La m ap kite kòb la. Misye tou dèyè pap pile m banm yon non. Legliz la m sot Depi maten m legliz la menm m sot legliz la menm kounya pou sa tou pou fache. Men kaka. Men li! Men li! Wè mesye, jodi a m ap jwenn kòb la la kanmenm. Laza! Wi. M ba l frè. Ki kòb? Sa genyen menm mesye? Kounye a chak jou pou gen kòb ap pèdi anndan la menm. M genlè ap fè pastè a vin ede m fè yon priyè nan kay la, e pase kay la genlè ante. Kòm. Kite bòs la pale, kite bòs la pale e frè. Si kay la pa ante. Ah ok. Pale. Maten an m kwaze avè w anba. Wi. M di w m ap pèdi kòb mwen anndan la, w di l pa nan men w. Pa vre? M pa konn anyen de bagay konsa. W ap plede fimen bòz ou p ap travay. M gen pwoblèm ansanm avè nou lè n ap di m ap fimen bòz la. Fò yo di w li, e sa w ap fè vre, fò yo di w li, w ap fimen w p ap travay, fò yo di w li. Kite l pale. Fò yo di w li. W ap fimen bòz. Wi. Ou p ap travay. Sa vle di, san nil dout, tout kòb k ap pèdi anndan se yo k ap fimen bòz konsa. M ap di w yon bagay frè a. Ou wè mwen menm, se bòz m fimen. E m deja ay la. Jan m ay la, pa chèche m, pa chèche m fè malè. Ou ay nan mouda w, w ap, jodi a la, pa gen bagay polis. Frè Sonson, ou ay nan mouda w. Ou se frè. Wi, frè. Mwen m pa konn anyen de bagay konsa. W ap pale avèk, w ap mande frè Sonson, mwen m pa konn anyen. Ban m di w, etan kon levanjil, m pa kab di se Sonson k ap pran kòb mwen anndan. Ou konprann? Se pa pou mwen w ap di l non, w ap di l pou Bondye. M pa ka di se li. Men, ou menm w ap fimen bòz, ni, ou wè, jodi a mesye, kòm mwen menm m pa ka fè dout, paske chak m mande nou, nou di kòb pa nan men nou. M mande w maten, ou di l pa nan men w. M mande Laza, l di l pa nan men l. M kite 25 dola ameriken la maten. Ankò? Yeah. Menm si la m pa wè l. Ah non. Mesye nan nou de a, kiyès ki pran kòb la? M pa fè sèman, tonnè boule w menn! Misye k pran kòb la. E mwen k pran kòb la? Ke m mande Bondye yon machin, yon pyè loray boule misye k pran kòb la. Paske m pa fè sèman. Ki moun k ap pran nan. Mwen ki pran kòb la frè a. W ap mache fimen kakò yo nan lari a malpwòpte yo, lè fini vin la vin vòlè kòb moun. Ou pa travay, ou pa leve li, ou pa leve li, ou pa leve li. Gade frè Sonson. Mwen. Mwen menm m ap di w sa ankò. Mwen menm se bòz m fimen. M pa kenbe bib. Mwen menm se zam m kenbe. Si ou di se mwen k pran kòb la, m ap jwenn avè w. Lè w kenbe zam, lè w kenbe zam nan pou ki moun? Mesye, nou pa rive lwen, nou pa rive lwen. Non. Jodi a m te deside kenbe vòlè a. Oh! Fò w konn vòlè a, monchè. Men kòb la la, m enstale yon kamera anndan pou m te ka swiv aksyon. Tande, aman, fout ti kanpe la. Ou wè la, talè. Talè. Ou mèt al pran kamera e men, ban m di w yon ti bagay. Pa akize moun. Si se youn nan nou k pran kòb sa, nou konnen nou ta enbesil anpil. Tande, nou enstale kamera telefòn nan la pou nou pran kòb la, se pa sa n ap vle. Pa akize moun pou granmesi. Ou konnen venteyinyèm syèk sa la, se sèl montaj videyo. Yo ka, wè sa m di w la, yo ka gitan ap chanje bagay yo, tout bagay yo. Mwen e pa paske m konnen. Aman? Bon, kot nèg yo ye la? Laza! Se depi m ap fin legliz la mesye, pinga nèg yo pa fè anyen non mesye. Men m ap rele yo la menm tande m pa tande yo non. Genlè e jwèt nèg yo. Sak depase m la. Se Bondye pou janm grangou la mesye. Oh. Ki moun ki parèt nan kamera la? Se mwen menm? Pase se mwen ki poze. Kiyès ki parèt ladann? Vin ba nou yon ti esplikasyon de Talè, talè, frè pa m, talè. Ba li, ba li, se mwen menm ki fimen bòz. Se mwen ki fimen bòz. Mwen ki fimen bòz. Ba li, ba esplikasyon de. Talè, talè, pa fè l. Ban m di w. Men ki mesaj w ap bay moun levanjil yo menm? Avèk kalite bagay sa a? Frè pa m, ban m pale avè w. M te gintan di w, bagay kamera se pa yon bagay pou kwè ladan l frè. Ou kwè mwen menm a bib sa k nan men m nan m ap mache. Yo fè w konfyans anpil wi menn. Kounye a w ap ban m, w ap vin bay mansonj ankò, kamera bay manti. Kamera bay manti. Antoulèka bro. Fout misye deyò menn, fout misye deyò anndan. Ale, ale, ale. Bib mwen, bib mwen an menn. Ale, ou va pran bib la, ou va pran bib la, ale, ale. Sa k pase? Kounye a la, ou vin remake, ou vin remake, mwen menm k ap fimen bòz la avèk pastè k kenbe bib la. Yo, Laza pa bezwen pale twòp man. Se li lè li tan pou moun yo jije pa jije moun sou aparans ankò. Men lefètke w ap fimen bòz, ou gen sanblans avèk sa. Pa gen moun ki t ap gen nil dout pou l te di se Sonsonn k ap pran kòb sa. Ok, se lè sa pou ou wè a, e lè w pral gade a. Men pa gen pwoblèm frè pa m. Dezole. Men pa gen cho. M pa swete w fè sa ankò non, bro. Sispann jije moun sou aparans. Pafwa, yon moun k ap fimen bòz pi onèt ke yon frè levanjil. Si w te renmen videyo an, pa neglije pataje l pou plis moun ka wè l. Soyez des nôtres.